Pou pastè a oubyen madanm pastè a mande pou yo al lakay yo, yo jis vin legliz. Men kretyen tout bon an, kretyen k ap travay pou le salut, pou l sove, moun sa a, l ap vini pou l koute, paske moun pa janm fin konnen nan lavi. Se sa k fè lavi an s on aprantisaj li ye toutotan w ap viv. Ou viv se aprann w ap aprann. Kèlkeswa leson ke jwenn nan lavi an, w aprann. Pa egzanp, si toutfwa ou te pase nan yon moman detrès, nan moman detrès ke w te pase a, l ap ba w yon leson kanmenm. E leson ke l ba ou a, e se sa ki pral pèmèt pi devan ou pa pran nan menm tranp lan ankò, paske sa a ou te gentan pase ti nivo sa a deja. Wi. Ou pase yon ti nivo, men nivo sa a, yn fwa ke ou fin pase l, sa p ap fè w anyen. Se sa k fè lekòl Bondye a li enpòtan. E si toutfwa ou pa viv lekòl Bondye a, trè difisil lòske sitiyasyon vin anfas ou, ou p ap konn kisa pou w fè, paske ou pa pase nan lekòl la. Men yn fwa ke w pase nan lekòl la, se la w ap di non, sa a ti bagay piti li ye, sa a se bon, se pa gwo bagay li ye, sa m ka rezoud ti sa a. Wi. Ka rezoud sa. Se sa k fè lòske w vini nan tanp Bondye a vini pou w tande sa l di. Se sa k fè l mande pou sèvitè de Dye yo pou ke yo enspire de lespri, pou ke Bondye konekte yo pou tout sa ke y ap di pou l soti de Dye. Paske lòske moun nan kanpe anfas ou, l ap tande kisa. Paske kisa yon lidè ye daprè nou? Yon lidè se, bon m pa jis di yon lidè, yon moun k ap preche la parole de Dieu, bon. Men se jis kòm te ka di pou ta defini l se yon repons. Yon lidè se yon repons. Wi. Repons, kisa sa vle di? Sa vle di ke lòske moun nan kanpe la, tout sa ke Bondye pral di w, oubyen tout kesyon ke ou te poze Bondye nan priyè w, e se la lap vin reponn ou. Se sak fè m gen pwoblèm avèk moun lòske yo vin legliz epi yo kite mesaj la e lakay yo. Mezanmi frè m ak sè m yo, m ap eksplike nou yon bagay byen pou nou konprann. Levanjil se pa fason ke anpil moun panse l. Anpil moun panse l yon ti jan tèt anba. Yo jis fè l. Yo jis vini priye, chante, adore. E tandike la parole de Dieu gen yon prensip ke l etabli. Gen yon prensip ke l mete ke w dwe respekte. Si w pa respekte l, ou deja pran nan cho. Paske, kisa Labib di? Labib di gouvènman Bondye a, wayòm Bondye a, li pa konsist an pawòl, men an pwisans. Kisa l vle di? Sa vle di yon wayòm oubyen tou yon andwa ki pa respekte prensip li, se yon wayòm ki p ap dire paske l pa respekte prensip ke l etabli. Labib di ke Jezi, Bondye, etabli wayòm ni an sur la justice et l'équité. Une fwa ke lenjistis antre nan wayòm Bondye a, wayòm nan kraze. E se yon bagay ki trè klè. Wi. E si ke Bondye li menm li kite inikite demere nan wayòm ni an, li pa Bondye ankò paske wayòm nan ap vire. Men pou ki rezon nou menm antanke kretyen, lòske n ap viv, sitou nan tanp Bondye a, gen prensip ki etabli ke n dwe respekte? Si nou pa respekte, gen anpil fwa nou konn ap di se Bondye k ap kale nou, epi e pa vre. Gen anpil prensip ke w te konn etabli nan fwaye w, men gen yon moman k rive w pa etabli prensip la ankò. E yn fwa ke w pa respekte l, gon lòt bagay ki pral pase. Paske lavi a pa bouche, donk ou pa, kòm te ka di, konble. Tout sa w kite yon vid, gon lòt bagay k ap pase ladan kanmenm. Wi. Pa egzanp, yon moun ki te konn priye chak sizè, lòske l pa priye, gon bagay k ap pase nan plas la. Wi. Gon lòt bagay k ap pase. Se sa k fè m vle pou nou konprann sistèm espirityèl la, pandan ke n ap viv la ansanm la, gon koneksyon k ap di, menm jan nou konn wè eklè yo. Menm nan lemond, m pa di pou legliz, menm nan lemond yo gon eklè tou, yo gon koneksyon. Koneksyon ke yo genyen an, se ou pa konprann sistèm nan. Regade pou wè kòman fi yo abiye. Poukisa yo abiye konsa? Ou pral poze tèt ou kesyon. Men gon rezon dèyè l. Wi. Gon rezon dèyè l. Paske chak sa ou wè nan lavi a, gon men. Wi. Gon men ki dèyè l. Pa egzanp, moun ap mache, li gon stil. Men pouki stil la? Paske stil la se yon langaj. Se pale l pale wi, li pale. Poukisa moun nan met abiman konsa? Li pale, li pale, li pale. E ou pa konprann langaj la. Wi. Wi. Gen moun ki konprann li. Men nou, antanke kretyen ki lè zye nou fin ouvri, nou konprann sa. Paske gen yon moman ki te rive, epi pandan ke m ap al achte yon bagay nan Kòlman, epi vop, je m tonbe sou yon fi. Men, m kontan, paske m pa t espere ke m t ap rankontre avè l nan sitiyasyon an. Epi m santi kè m fè pip. M di, Ey, mon cœur, atansyon. Paske kè a, se menm jan m t ap di maten an, li pa la ankò, se ou pa konprann li. Ou pa konprann li. Wi. Gen bagay ki vini sou wout ou, se ou pou pale avè l. Labib di, bon, Jezikri pale avèk van an. Ou menm tou ou ka pale avè l, jounen jodi a, si w pale avèk van an, li p ap reponn ou. Paske ou pa etidye syans li an. Ou pa konnen l. Se sa fè, sèvitè de Dye te sipoze fou pou Bondye. Lòske yo vin fou, yo antre nan syans lan pou yo konprann sa sa vle di la parole de Dieu. Paske pou w panse konnen Labib di ke Dye di, se lang sa a l te pale, se pa menm lang sa a. Se yon lòt langaj li pale ke w pa konnen. Petèt sa ka rive se yon rega ke Bondye bay epi li di latè fèt. Paske rega a se yon langaj li ye. Wi, petèt. Alò sa se sa m pwopoze, se mon idée. Epi Labib di, Lequel des hommes en effet connaît les choses de l'homme, si ce n'est l'esprit de l'homme? Paske pa gen pèsòn moun k ap konnen yon bagay de moun si lespri lòm nan pa nan li. Konsa tou ou pap konn anyen de Dye si lespri de Dye pa nan ou. Se sak fè batèm nan enpòtan. Lòske moun nan vini legliz, wi je kwa map sove, se kèm ke Bondye vle. Non, fòw gen lespri de Dye nan ou pou konnen les choses de Dieu. Men konsa tou ou ka gen lespri de Dye epi ou pa konnen les choses de Dieu paske ou pa fèl travay. Ou pa fèl travay. Paske Lespri a gen langaj pa l. Kisa n t ap di w maten an? Jezikri di, Kilè ras enkredil pou mwen te pami nou? Kou l fini, kisa l di pi ba? Amenye pitit la ban mwen. Lè disip yo vin poze Jezi kesyon, li di, Men, Mèt, pou ki rezon nou menm nou pa t ka chase demon an? Li di, Ou wè espès de demon sa yo, se lapriyè k ap mete yo deyò. Men kòman w konprann chak bagay nan lavi an, li gen bò l. Se sa k fè m te di w maten an, maladi a ka geri. Men w pa konn kle ki pou ouvri pòt gerizon an. Jezikri di, espès de demon sa yo, se lapriyè. M pa konn si nou wè kote m pral avè nou an. Espès de demon sa yo se lapriyè. Kèlkeswa sa w wè ki prezante nan lavi an, si l pozitif, gen yon lòt fason pou w fè l vin negatif. e konnen w pa konnen. Paske pou w ouvri yon pòt, ou ouvri pòt la konsa. Pa vre? Ou vire l konsa. E pou w fèmen l, sa w fè? Ou vire l yon lòt fason. Chak bagay gen fason yo, gen bò yo. Gen bò yo, gen fason yo. Si toutfwa ou an difikilte, frè, m ap di w yon bagay byen, difikilte a ka rive nan lajwa, ou poko konn prensip pou vire l la. Men l ka vini. E sa fè li enpòtan lòske n ap viv, pou n viv ak Lespri de Dye nan nou. Paske se Lespri a k ap anseye nou le bon sans. Bon sans. Wi. Men si w jis ap viv kòm yon ensanse, yon moun ki manke sans, paske Dye se yon Dye de sans. Paske li pa fè anyen nan ensanse. Konn, si ke w se pitit Bondye vre, fò w viv nan bon sans. La parole de Dieu dit que nou pa resevwa yon lespri mond lan. Men se Lespri de Dye resevwa. Tout moun ki batize, yo resevwa Lespri de Dye. Men Lespri de Dye gon fason ke l fonksyone nan ou. Se sa ke Labib di, pa atriste l, paske l se mak letan de Dye sou ou. E pou redanmsyon an, se li k ap leve avè w. Paske w pa konn kote w prale a. Pa gen pèsòn moun ki konnen kote l prale a. Se Lespri de Dye a ki pral avè w. Lòske w mouri, frè, èske w konn kote w prale? Hein? Ou pa konnen. Ou pa konn kote w prale a. Ou mouri. Sof sèlman, m panse kanmenm, pou moun ki pa konvèti a, gon bouwo kanmenm k ap vin chèche w. Gon bouwo k ap vin chèche w. Paske w pa konn wout espirityèl la, ou pa konn wout la. Non. Se sa m te di nou maten an, mwen, lè w wè m pral kouche, se plezi m pou m al viv kèk bagay nan lespri. Èske w pa konprann sa m di a? Viv kèk bagay nan lespri. Lè w leve depi maten ou jwenn ou te wè kèlke choz, ou di wi m te wè yon bagay. Kisa sa vle di? Men gon degre, yon dimansyon ou priye, se kapasite pwa priyè a ki pral pase moun avè w pou al nan yon peyi etranje. Wi, yon bagay ki klè. Men w ap wè nou toujou fè rèv. Rèv la se paske yo te wè yo te manje, vant yo te plen. Epi yo wè entèl mouri, yo di, oh, atansyon sèvant de Dye. Paske yèswa m wè w mouri wi. Poutan, ki bò li te wè li te mouri a? Kèk lide ki te pase nan tèt li, epi l wè l nan rèv. Men konsa tou, gon dimansyon tou nan mond espirityèl la. Tout sa w wè nan rèv la, reyalite. Se sa k fè, lè w wè, pa egzanp, ou te ka rive nan yon andwa, nan dòmi, epi w wè yo mare yon moun. Lè w leve fò w priye. Paske mare vre. Wi. Mare. Paske yo pap moutre w li san ke pa gon konfimasyon. Yo pap moutre w li. Ou pap wè l. Petèt sa ka rive. Piga w panse se Lespri de Dye ki ka moutre w li tou. Ou ka vwayaje kèlkepa, ou rive. Ou wè l lè w leve priye sou li. An nou avanse. Labib di, Or, nous, nous n'avons pas reçu l'esprit du monde, mais l'esprit qui vient de Dieu, afin que nous connaissions les choses de Dieu nous a données par sa grâce. Paske ou pap konn anyen de Dye si ke ou pa gen lespri de Dye nan ou. Ou ka gen lespri a tou, ou pa fè l an fonksyon. Paske gen moun lespri de Dye atriste nan yo. Sa pa vle di ke l pa la depi w batize a l la. Men li atriste. Li pa gen anyen l ap moutre w. Li pa gen anyen l ka fè pou ou. Gen anpil moun ki di, ah wi depi m batize, m sove, par la grâce je suis sauvé. Ah wi, par la grâce. Par le moyen de la foi. Sa a pa vyen de ou, men l vyen de Dye. Men, èske w pa konnen tou, Ou menm ou gen patisipasyon pa w. Wi, ou gen patisipasyon pa w. Labib, lè Labib di w pa lagras la, se kòmsi l vle di w la porte est ouverte. Li di pòt la ouvè pou tout moun ki vle antre, pou yo antre. Lòske w vin antre, gon leson w ap vin pran pou w ka ale. Paske si w pa pran leson an nan men Bondye, lè w rive anlè a, m pral ba w yon bagay byen. Labib di ke si w pa pran wayòm nan kòm yon timoun, ou p ap antre. Kisa w konprann de vèsè a? Kisa w konprann? Hein? M pral ba nou. Satan se li menm ki domine mond tenèb la. Pa vre? Dye se li menm ki domine mond limyè a. Si ou pa viv nan imilite, si depi kounyè a ou pa dakò desann devan moun, ebyen, si tout tan se ou chèf, se ou k ap domine, ebyen, lè w rive nan lemond espirityèl, ou pral dèyè pou domine tou wi. Sa ke Jezikri di w, fòk ou viv nan imilite tankou yon timoun. Lè w viv tankou yon timoun, yon timoun toujou koube. E ou wè, si w viv nan imilite, Lè w rive nan wayòm Bondye a, w ap toujou viv nan imilite paske Lespri a, yo te gentan anseye w li. Se pou rezon sa Labib di w fò w viv tankou timoun. Fò w toujou konsidere moun pi fò pase w, pi wo, pou w koube. Koube. Wi. Paske ou pa pral met zanj yo deyò. Bon, ou pa di zanj yo, an nou kite zanj yo de kote, ou pa pral met Bondye deyò. Ou pa ka tou. Non, ou pa ka met Bondye deyò. Bon, m pa di ditou, mwen menm Satan ou pa ka met deyò avèk lespri de Dye. Non, ou pa ka met Satan deyò paske se li ki domine. Se li k ap domine, se li, se yon prens li ye. Ou pa ka mete l deyò. Ou te mèt ògeye nan yon nivo ekstraòdinè. Ou pap ka mete l deyò. Se sa k fè l di w depi kounye a, viv nan imilite, koube. Wi. Lè w wè moun nan kanpe la, kòman m konsidere tout moun pi fò? Tout moun nèt pi fò pase m, viv. Men se pa paske w wè m yon ti jan koube pou w panse. Non, gon bagay n ap chèche pou bagay nou konprann. Paske levanjil la, kòman w panse l ye? Se konprann, konpreyansyon, epi w viv. Se pa yon kesyon, paske, m pa di w yon bagay byen. Si tout fwa w ap viv, tout tan se mwen. Ou mouri, w ap viv se mwen. Ou manje, se mwen. Tout bagay se mwen, priyè a se mwen k ka fè l. Se mwen k ka chante, se mwen k ka adore. Lè w rive nan syèl la, w ap di zanj yo, gade, chita la, se mwen k ka fè l. Men depi kounye a, si w konsidere tout moun, ou di, a, ou ka preche, sèvitè, ou mèt preche. Ou mèt preche, ou ka. Ou mèt adore, ou kapab. Ou kapab fè l. Mwen m viv nan imilite paske m konnen depi m mouri, m p ap al viv pou kont mwen. Paske gon wayòm m prale, wayòm m prale a yo pi fò pase m. Ebyen si yo pi fò pase w, frè, fò w viv nan imilite. Si w pa anseye tèt ou imilite a, w ap wè. E sa k Labib di nou pa pral nan syèl san imilite. Paske kote w prale? M ap fè yon lojik, e sa k fè m toujou di Bondye fè m gras pou gerizon. Gon moman m konn rive pran. Se pa yon sans ògeye non, paske gen anpil moun konn ap tande k ap preche, m tande yo. Men nan yon sans m di Bondye, èske an reyalite, e èske moun sa konn chemen an vre, sa l di a, èske l konnen l vre? Èske l konnen l vre? Paske lavi a gon konpreyansyon ladan l. Se jis konprann. Paske Labib di se moun ki gen konpreyansyon. Moun ki gen konpreyansyon, sans. Se sa k fè, si w gen bon sans, lè yon moun ap pale anpil, ou pa okipe l. Paske ou menm tou ou mete w nan menm nivo a moun nan. Non, m pa menm, m pa bon. Epi w viv, m pa nan menm nivo a. Tande. Sof sèlman ou pa meprize moun nan, men kite l. Kite l pale. Men gen yon bagay ou mwen konprann. Ou wè lòske ou konprann, moun nan moun ap pale la a, Ou tande l, ou konprann. Se sa k fò, paske se kapasite ke w gen an ki fè w, ki fè w on moun. Ta swete nou konprann sa m di an pou imilite a. Paske imilite a, frè, moun nan te mèt gwo toriyan. Wi, men pi gwo pastè ki egziste dans le monde entier. Si l pa dakò viv nan imilite, frè, l pa prale. Paske l pa pral met Bondye atè. Li pa ka. E se sa k fè li plis bon pou sèvi Bondye nan imilite paske pou ki rezon? Ou viv ògeye tankou yon moun ki gwo nèt. Kèlkeswa jan sa ye, menm si w pa nan wayòm Bondye a, ou pa nan wayòm Satan, e Satan p ap ka mete l atè. Se sa k fè, chache imilite w nan Bondye. Epi w fini. Sa m di w la, se yon bagay ki klè l ye wi. Li klè. Imilite w viv. Apre sa, w pa prale, frè, paske w p ap ka met Bondye atè. Se sa ke Labib di. Frè m ak sè m yo, Jak di, si yon moun ap chèche plas direktè, yon plas dirijan pou l dirije, fòk li sonje, li bon wi, men fòk li sonje ke dirijan yo li ye piti. Sa k fè w pa viv nan imilite pou sèvi Bondye? Tank w ap chèche plas, m bezwen sesi, m bezwen sela. Kite moun yo dirije legliz la. Ou menm, viv nan imilite. Pa egzanp, yon moun ta di w fè sa, fè l. Se kòmsi w te nan wayòm nan. Toutotan sa l ap di w fè a, li bon, fè l. Depi w konnen l ap fè Bondye plezi, fè l. Si l pa fè Bondye plezi, non, sèvant de Dye, eskize m wi, oubyen sèvitè, m pa kapab non, eskize m. Avèk anpil sajès pou w di l pawòl la. Wi. La Bible dit, et nous en parlons, non avec des discours qu'enseigne la sagesse humaine, mais avec ceux qu'enseigne l'Esprit, employant un langage spirituel pour les choses spirituelles. Kiyès moun ki konnen langaj espirityèl? Pale. Apre sa, n ap rive a 10 è. Nan revelasyon. Sa vle di, ok, m dakò avè w nan yon sans, men, yon moun pa ka, yon vrèman sèvant e sèvitè de Dye pa ka rive nan yon etap pou l di se dòmi pou l dòmi pou Bondye pale avè l. Sa se yon ti dimansyon l ye. Dòmi, Bondye ap pale avè m, bon, m pral dòmi pou m wè sa Bondye di. Sa vle di kote w kanpe a Bondye pa ka di w kèlke choz. Ti pwa w genyen, ti dimansyon w genyen l pito piti. Fò m dòmi. Jis konprann, gen konpreyansyon pou di èske Bondye, èske si Bondye di yon bagay la. E se sa ki yon bon santinèl, yon bon pwofèt. Nan tan lontan yo, m konn ap fè refleksyon sa a, lè se m te fèk ap li Labib. M konn wè, yo di, David di, bon, nou pral nan konba, ann konsilte Letènèl. Lè w tande y al jwenn yon sèvitè, sèvitè a di, men kisa Bondye di? Li pa dòmi, men li di, men kisa Bondye di? Sa vle di rapid moun nan gentan gon kominikasyon, paske moun sa yo te konn viv yon vi de lespri, paske gen bagay yo te konprann. Ou pa wè kòman Moyiz mache ak Bondye? Se yon nonm ki te twouve anpil favè wi devan Bondye. Moyiz sa w tande a. Wi. Se pou nou chanje yon lòt sistèm pou yon lòt sistèm levanjil. Yon levanjil bon sans. Nou pa fè levanjil la tèt anba. Labib di, Pòl pa rete sou bagay ki anseye lasajès imèn. Gen bagay se Se imen yo ye, jis viv selon panse yo. Men se sa ki anseye lespri. Men fòk ou rive avèk nivo pou lespri a pale avè w. Fòk ou rive ak dimansyon. Men kisa ki pral ba w dimansyon an pandan m di sa? Yon vi de priyè. E yon vi de konsekrasyon. Gen anpil moun ki di, an, bon, m pral nan konsekrasyon legliz la. Konsekrasyon nan ou li ye? E anndan w li ye. E se sa k ba w kapasite. Lòske Bondye pale, ou di, men kisa Bondye di la wi. Ou ka nan travay la, epi ou di, gade, Bondye di m kèlke choz la wi. Men paske ou an konsekrasyon, ou pa tann anyen toumante w. Wi. Ou toujou gon kantik, yon chan w ap chante. W ap mache nan lari a. W ap mache, w ap chante. Wi. Frè, m ap di nou yon bagay, Bondye bon. Men ou pa konprann langaj li. Daprè ou, kisa Bondye ye? Bondye se yon bon bagay. Apre sa? Espesyal. Yon bon bagay espesyal. Kisa Bondye ye? Bondye se yon gran. Bondye se yon gran. M poko jwenn repons lan. Bondye se yon espri. Ou pa gen espri nan ou? Enben, poukisa w sèvi a Bondye avèk li a kò w sèvi Bondye? Bondye se yon Bondye ak di lespri l tande. Li pa tande langaj kò a. Kò a gen langaj pa l, lespri a gen langaj pa l. Lespri a li viv pa lapawòl, kò a viv pa nouriti de latè. Se tè a ki nouri kò a. Se tè a. Sa ki egziste nan mond lan, se li ki nouri kò a. Men sa ki nouri lespri a, la parole de Dieu, yon vi de priyè e yon vi de konsekrasyon. Sonje. La Bib di, men lòm animal. Ne reçoit pas les choses de l'Esprit de Dieu, car elles sont une folie pour lui, l'homme animal. Kiyès ki lòm animal? Hein? Yon moun ki pa gen lespri Bondye, ki pa viv selon lespri Bondye, li viv selon. Non, ou t ap di bagay la byen. Yon moun ki pa Premye sa w t ap di a. Yon moun ki pa gen lespri Bondye la. Yon moun ki pa gen lespri. Wè moun sa yo, lòske gen sibtitisyon, paske dans le monde spirituel gen sa yo rele le principe de substitution. Lè w wè ou al kay ougan, ou mande l pou l fè yon bagay pou ou. Li di, fò ou vin a yon pye bèf oubyen vin a yon bèf oubyen yon kabrit. Ou pa vin a bèf la, ou pa vin a kabrit la. Depi li te gentan fin fè bagay la pou ou, ou ap pase. Se sa le principe. Principe substitution. Ou ap pase. Ebyen, lòm animal, ou dwa viv. Bondye fè yon lòt moun pase nan plas ou, ou menm ki itil lakay li. Paske lòt moun yo pa itil. Se sa k fè lè w wè Satan, lòske w wè ougan an, li fè tout chapit li yo. Li fè chapit la dèyè w pou l pran w, li pa ka pran w. Piga w panse konnen bagay la pase konsa, li pral pran lòt moun k ap pase nan plas ou. Wi. Paske yo p ap lanse sa y ap lanse a pou l pase san yo pa pran anyen. Paske depi jounen pay y ap pran pay. Pay la se lòm animal. Se yo pay yo paske yo pa gen pwa. Yo pa gen lespri de Dye. Men lòske ou gen lespri de Dye nan ou, ou gen pwa. Wi, e pa pay ou ye. Wi. Se sa k fè Bondye bon. Gen prensip, gen bagay ou pa konnen, ou sèvi Bondye san konn anyen. San w pa konnen. Tankou moun tèt pa la. Frè, w ap menm, ou gen konnen bagay espirityèl plis pase w. Kòman ou gen fè konnen pou itilize fil wouj, fil nwa? Mouchwa wouj, mouchwa nwa. Gon prensip. Gon langaj nan mouchwa wouj. Gon langaj nan mouchwa nwa. Men se jis yon konesans, yon sajès. Wi. Se sa ke w ap jwenn nan Danyèl, li di, la sagesse des sages. Lòske l di la sagesse des sages, sa vle di, se pa paske, li vle di w la konesans ke yo genyen nan domèn nan. La sagesse, sa vle di sajès sa ou genyen an, se yon konesans li ye. Pa egzanp, si m konn jwe mizik, m gen yon sajès mizikal. Èske nou konprann? Konesans lan. M pa konn si nou konprann sa m vle degaje la. Ebyen, yo menm tou, gen anpil moun ki konsidere sajès lòske moun nan pale dousman, li di non, sajès la, se yon lòt bagay li ye, frè. Se yon lòt bagay li ye. Ou menm kretyen k ap viv, chanje mantalite w, yo konn chante sa la wi. Chanje. Jis viv tankou, pa egzanp, m pral ba w yon prensip. Lè w ap viv epi w santi lespri w boulvèse, jis fèmen je w epi pale. Paske sa k ap pase a, se pa deyò l ap pase, se anndan. Fèmen je w pou w gad anndan. Ou pa konprann sa m di a non. Fèmen je w pou w gad anndan. Ou di, non, pwoblèm, fè espò. E pwoblèm nou wè a, li gen langaj pa l. Lè w pale, l ap tande. Si ou pa konprann sistèm nan, koute, ou ta panse se blag l ap ba ou. Li tande. Poukisa Labib di ke latè ouvri bouch li pou l bwè san Abèl? E lemonn espirityèl tande l. Bondye tande kri a. Wi, poukisa? Li gen fason l. Pa egzanp, èske w ka di m ki pwisans ki fè lè w fè lè w adisyone, lè w pran fwi a, kòm ta di fwi a an kreyòl, plis tè a, plis angrè a ki pral pèmèt ke plant lan grandi? Se pa tè a, se pa konsa, se yon langaj ki grandi l. Se yon pwisans, se jis yon fòs ki grandi l. Men la puissance de Dieu, la connaissance de Dieu ki fè l grandi. Wi. Se Bondye ki fè l grandi, frè. Se Bondye ki fè l grandi. Lòske yon moun ansent, ou te ka fè pitit la grandi? Se yon koneksyon, yon konesans ki te gentan egziste deja. Bondye te gentan etabli nan ou. Li di, wè sa, mwen etabli nan ou. De jenerasyon an jenerasyon, fòk sa fèt. Sa lè w pa ka fè pitit, se pran jenou. Paske Bondye ki bay li. Wi. Sonje m di nou Bondye bon. Wi. Men se jis gen bon sans Bondye nan ou. Ou gen bon sans. Bon sans, pa nan pale anpil. Mari w t ap ba w pwoblèm. Bon jan w fonksyone. Ou rezoud ti pwoblèm nan fasil. Men fò w gen bon sans. Paske yon fi ki pa gen bon sans. Souvan ou konn met chay la sou mari a pou l ale. E ou tèt anba. Oubyen tou souvan, fi a konn met chay, yo konn met chay la sou fi a, poutan se gason an ki bosal. Wi! Se gason an ki tèt anba. E sa, men ou pa itilize bon sans. Sonje m di nou Bondye bon, se konnen l pou n viv avè l. Labib di, les choses spirituelles de Dieu et les choses de l'Esprit de Dieu, car elles sont une folie pour lui. Il ne peut les connaître parce que c'est spirituellement qu'on en juge. Gen bagay ou pa ka jije l natirèl. Tankou yon moun ki bay yon move, yon, kòman yo di, move konpòteman. Le konpòteman yo di wi, byen si. Èske li natirèl oubyen espirityèl? Yon move konpòteman k ap joure tout tan. Kisa nou di? Li natirèl. An non natirèl. Nan kisa pou m kwè? Li natirèl. Li. M pa konn nan kiyès mwen kwè non. Deja m ap di nou yon bagay. Nan yon sans, se kò sèlman ki chanèl. Nan yon sans. A tout sa kò a pa chanèl. Nan yon sans, se kò sèlman ki chanèl. Men tout santiman w espirityèl, emosyon w, paske w pa ka touche l. E si w pa ka touche l, li viv dans le monde des idées, le monde émotion. Kisa emosyon an ye? Paske Labib di, Bondye fin kreye lòm, lòm kouche atè a wi. Lòske l fin soufle sou lòm, se lè sa lòm devyen èt vivan. Tout sa k soti nan Bondye, menm santiman. Santiman se nan Bondye l soti wi. Ebyen si l sot nan Bondye, l espirityèl monchè. Paske depi lòm nan fin fèt li kouche atè a. Pa gen anyen. Pa gen anyen. Menm mouri ou mouri, yo te mèt pran yon machin, yon moto, pase saboure w. Anyen ditou. Frè, sa pa m di w. Viv yon vi de lespri. Pa di m te di w sa mwen. Ou mouri kouche nan sèkèy, ou pa konn anyen. Moun k ap fè woy woy, kriye. Pa moun k ap kriye. Non, kriye. Non. Mwen te gen yon pastè ki pwòch mwen. Lè m di w pwòch mwen, pwòch mwen tout bon. Li vin arive mouri. M konsantre anndan. Men m pa kriye. Gen anpil moun ki di l pa bon mwen paske li ka fè efè sou mwen. M pa kriye. Men se yon nèg ki t ap travay li ye. E gen bagay konprann. Ou wè lè w konprann, ou pa menm fè grimas, fè anyen. Non. Ou jis viv bon sans. Epi w fini. E m swete apre jodi a, pandan lè a pral rive pou n chanje. Yon sèl rekèt priyè pa bon. Si w santi w pa ka priye, bay sèvitè a priye. Men si w te priye li t ap pi bon. Paske se dimansyon w w ap chèche. Lè kè dadorasyon vin la depi anvan 5 è yo ta sipoze sou jenou yo. Wi. Chèche pouvwa paske je k ap veye w anba a frè. Ou ou ta panse se je chanèl li ye. Lage espri chita la ap swiv ou la wi. W ap gentan konnen. Kòman yo fè vin nan yon moun? Yo vin nan moun yo opere, yo di mwen men m ap fè tèl tèl, m ap fè tèl bagay. Kòman yo fè di? Yo la. E ou pa wè yo. Men kretyen ap viv se kòmsi rien n'était. Yo viv jan yo vle, yo fè sa yo vle, nan kwen yo vle. Kèlkeswa sa yo vle yo fè. Men yo pa konnen. Gen anpil moun ki di se je Bondye k ap veye yo, men Satan veye yo tou wi. Wi, Satan veye yo tou. Boul la bò kote yo. Li la. Pou fini frè. Frè m ak sè m yo, Labib di, L'homme spirituel, au contraire, juge de tout. Il n'est lui-même jugé par personne. Kòman fè konnen panse Bondye, panse Kris, si ou pa fè Lespri a travay? Pou fè Lespri a travay, se lapriyè e lapawòl, paske se de bagay sa yo ki zanmi l. Lapriyè e lapawòl. E yon vi tèt pati. Se kòmsi w sou jenou la, ou bliye w sou jenou, ou bliye tèt ou. W ap priye, ou bliye si manje te egziste. Epi w ap priye. Priye enpòtan. M te nan yon legliz frè. Moun yo chita nan priye, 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 priye. Moun nan swe nan priye, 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 priye. Nou pa konnen efikasite priyè a. Paske nou pa konn sa priyè a fè. Se sa fè lòske moun nan vini priye w, priyè a tou manke, manke fòs. Priye. Lè w ap viv. Pou ki rezon anpil moun nan mond lan, yo oblije chache yon fòs met sou yo? W ap jwenn Ayiti la, lè yo tire sou nèg yo, yo pa pran. W ap di men konsa wi. Enben kisa yo met sou yo? Yon wòch oubyen yon bagay espirityèl? Yon fòs espirityèl li ye wi. Ou menm ou nan mond ou fè sa w vle, ou viv jan w vle, ou abiye jan w vle. Ou pa konn anyen. Yon vi de priyè se li kap kenbe w. E se li kap fè dyab pa ka kanpe anfas ou. E se li kap fè lemond espirityèl rekonèt ou. Wi, lè w priye w rive avèk yon dimansyon, yap di, waw, gad yon limyè kap monte. Oubyen gad yon etwal kap briye, an nou swiv li. Yap swiv li, lè sa pou rekonèt ou. Paske se priyè a kap yap di entèl gon pwoblèm, entèl gon pwoblèm. Wi. Ou gen dwa wè w ap priye, w priye, w priye. Epi yo youn deklanche la di entèl gon twòp pwoblèm. Lè sa yo vin konnen w. Men si w pap viv yon vi de priyè, moun ap rekonèt ou. Sa fè legliz la mande anpil, anpil, anpil lapriyè. Se pou jèn yo priye. On pakèt jèn m wè la yo tankou yo vire anba. Sa m ap di a, gen moun ki va di a, frè kòman w ka fè priye menm si w wè petèt chak moun gen yon dimansyon nan Bondye men yo te di m sa Ayiti tou, m di Frè e mesye dam fòk nou priye. Yo di frè Dechi nou pap ka priye menm avèw non. Sak di maestro non nou pap kapab non paske nou pa gen menm dimansyon li ye vre. M kenbe men yo epi m fè yo fon wonn m di an nou priye toutotan nou poko tande m fini pa kanpe. Nou priye se gade m gade yon seri de jèn fi kap souke nan men. Y ap souke. Kot sa w pa ka fè la? Ou viv yon vi chanèl. Ou ka, ou kapab. Lèske yo di jèn pa ka sèvi Bondye, y ap manti. Ou kapab. Paske Lespri de Dye ap kenbe w. Men lèske w priye, w priye. Sa fè li di nou priye. Priye, pa neglije fè sa. Lè w pral kouche, priye. Priye. Lòske w vini nan tanp lan la, se pa vini chante, adore, danse, sa pa itil moun anyen. Prèske pa itil moun anyen. Ni tou li p ap itil ou anyen tou. Men lòske w priye, w priye. Priye a w ap wè, l ap deklannche, l ap dekole, tout sa dekole. Wi. Ou pa konn langaj espirityèl la. Si w te konnen l, wè si nou te konnen l, nou t ap priye anpil. E lòske nou konnen l, m ap wè. Alò, se si m ta la toujou, wi. Bon, petèt ou pa konnen, ou pa konnen si Bondye pa t di w fè isi, fè lòt, paske lè w se moun Bondye, ou pa konn nan ki direksyon y ap voye w. Sa fè se si m ta la. Pou mwen. Ke Bondye beni nou.